Salut mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa k ap gade videyo a, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl la. Tou pwofite fè sa kounya. Jodi an mwen vin pale de Nwèl nan peyi Brezil. Kòman Nwèl la ye nan peyi Brezil? Nwèl nan peyi Brezil ki vle di Natal, ki an pòtigè, men li pwononse, li ekri Natal, men li pwononse Natal, paske lè L nan fen mo a, an pòtigè li pwononse tankou W. Si m ap di Joyeux Noël, m ap di moun nan Feliz Natal. Feliz Natal. Alò, kòman Nwèl la ye nan peyi a? M ap di nou se toujou menm anbyans lan, menm chalè lan, menm gete a, se toujou menm bagay yo. Anyen pa chanje, se toujou menm bagay yo, anpil anbouteyaj nan sant yo, nan lari, se toujou menm jan an. Kote ke nan sant yo, gen anpil, anpil moun lè w fin achte selin pou pran, pou peye, se toujou menm bagay, menm bagay yo. Depi nou tande Nowèl, se toujou mete nan tèt nou la, gen anpil, nan mwa sa, anpil anbouteyaj, anpil loja yo. Yo rele, loja yo vle di magazen an pòtigè. Yo rete ouvè, tankou yè ki se dimanch 22, yo te rete ouvè jiska 9 è, pandan ke bagay Brezil fèmen a 6 è, yo rete ouvè jiska 9 è. Alò se konsa anbyans la ye. Ki se yon peyi relijyon, kote ke relijyon ki domine se katolik ansanm avèk pwotestan. Se Nowèl se pou yo selebre l'avènement de Jésus-Christ. Selebre l'avènement de Jésus-Christ. Kòman sa ye nan travay yo, nan lekòl yo? Nan travay yo, yo reyini, kòlèg de travay reyini antre yo, kote yo fè echanj de kado, sekrètman kòmsi moun ki ba w kado a, ou pa oblije konnen kiyès ki ba w kado a, nou echanje kado, nou fè tou sa. E kote ke nan lekòl tou, yo fè, gen lekòl ki fè ti aktivite pou timoun yo, yo ba yo kado. Kote nan sant yo tou, nan sant yo, yo fè aktivite pou timoun yo, timoun yo al dèyè kado, yo al dèyè. Youn nan bagay ke isit la, lè desanm ke yo renmen itilize, yo renmen manje se chokola. Chokola ansanm avèk feston. M ap montre nou l, m ap montre nou l, m pral montre nou foto e videyo, m pral fè ti videyo avè l pou m ka montre nou. Feston ansanm avèk chokola, men feston nan, sa fèt ansanm avèk fwi, gen ki fèt ansanm avèk chokola. Alò, se sa yo manje plis, yo ba yo nan lekòl. On moun gen dwa fè w kado on pakèt ki gen chokola, ki gen sa tou. Yo manje chokola anpil. E lè 24 desanm, dans la soirée, yo fè souper de Noël. Repa se dend, boulette de dinde, swa yo fè l ansanm avèk vyann dend ou di mwens mori ou di mwens ke yo konn fè queue de cochon tou. M pa konn kòman yo prepare l, m pa ka di nou. Yo fè yon bagay ki rele farofa. M ap ekri l la pou nou, pou n al chèche l sou YouTube. Mwen manje l deja paske pou desanm nan la yo te fè yon kote m ap fè staj la, yo te fè yon ti anbyans pou nou epi mwen te goute l. Alò, li nan gou, l ap nan gou ayisyen. Yo te eksplike m resèt la, men gen mo m pa, gen engredyan m pa twò familyarize m avèk yo, m pa kapab di nou a ki sa l fèt. Alò, m ap mete l la, n ap chèche l, nou pral chèche li sou YouTube. Le lendemain, nan 25, yo fè echanj de kado kote ke timoun nan, timoun, yo mete kado nan pye sapen yo epi timoun vin pran kado nan lespri yo se Papa Nowèl ki mete kado a, tou sa, yo toujou fè tou sa, yo pase li an fami, kote ke tout moun reyini, kòlèg de travay, swa yo reyini antre yo, ou di mwens an fami, se toujou bèl bagay, bèl anbyans. Pè Nowèl yo, nou rankontre yo nan sant yo, nan lari, nan aktivite yo, paske nan epòk Nwèl yo fè anpil aktivite, yo fè teyat, gen òkès, anpil aktivite kiltirèl, yo fè defile, ekspozisyon, gen koral k ap chante, tankou gon vil nan Curitiba kote ke, nan Curitiba menm, yon vil nan eta Paraná, eskize m, kote ke gen timoun k ap chante atravè dè fenèt. Mwen poko wè l, men y ap chante atravè dè fenèt kote pase ou menm k ap pase, w ap tande. Bèl bagay, se bèl anbyans. Pè Nowèl yo nan tout aktivite yo. Isi a gon lekòl ki o Rio de Janeiro ki fòme Pè Nowèl pou sa. Pou Pè Nowèl yo kapab konn kòman pou yo pale ansanm avèk timoun yo, ki mizik pou yo chante. Se moun ki aje yo pran nan lekòl lan, moun ki aje avèk bab blanch, jan nou konnen l lan. Konn gen kèk nwa, moun ki nwa, ou konnen. Pè Noël, yo toujou montre nou nan fim ke yo blan, men lekòl la li pran nwa tou, moun ki avèk bab blanch, granmoun, moun ki aje, yo ba yo, yo fon fason yo kreye anplwa pou yo. Pou dekorasyon, kay yo dekore, sant komèsyal yo dekore, plas yo dekore, tout byen dekore, gen zòn ki menm fè konkou pou kay ki pi byen dekore, pou sapen, w ap jwenn sapen. Moun yo mete sapen lakay yo, w ap jwenn yo nan sant komès yo, sou plas piblik yo, gwo sapen kote k ap gen aktivite, w ap jwenn sapen. Isi a yo pa sèvi ansanm avèk sapen ki soti, sapen natirèl ki soti nan forè, se toujou sapen atifisyèl. Se avèk sapen atifisyèl yo sèvi isi a. Se toujou konsa, se toujou konsa lè desanm, se toujou menm presyon, menm anbyans yo nan tout peyi, nan tout peyi nan mond lan, se toujou konsa, se toujou konsa. Gen yon vil nan Brezil menm ki rele Natal. Yon vil ki fonde 25 desanm. La toujou gen bèl anbyans, bèl anbyans, bèl anbyans. Alò, gen kote nan Brezil la ki kote Nwèl la pi bèl ke yon lòt. Alò, li, si ou menm ou Brezil te vle deplase pou al pase Nwèl la, fòk ou kapab tcheke, pou chèche konnen ki vil ki gen pli bèl aktivite pou epòk Nwèl. Alò, fòk nou enfòme pou nou konnen nan ki vil ke nou prale, si nou toutfwa nou pa deside pase Nwèl la nan vil nou ye a. Epi, silvouplè, m ap mete yon fen nan videyo a la, silvouplè, pa bliye like, ekri kòmantè. Kesyon, lè m di poze kesyon, mwen pa di nou ekri m an prive. Silvouplè, ekri yo anba videyo YouTube la. Nou fin gade videyo a, tou kite kòmantè la, pa ekri m an prive pou nou poze m kesyon yo. Silvouplè, kòmante videyo a. Se videyo a pou nou kòmante, kite kesyon pou mwen, silvouplè. Alò, m espere ke nou te enjoy videyo a. E m ap tou swete nou yon joyeux Noël, nan lapè, nan lanmou, nan sekirite. Pase Nwèl la ansanm avèk moun ke nou renmen. Moun ke nou renmen, li pa oblije yon mennaj, poutèt ou pa an koup, ou pa pase yon bon desanm, non. Pase l ansanm avèk manman w, ansanm avèk papa w, ansanm avèk pitit ou, zanmi w, fanmi w, moun ke ou apresye, moun ke ou renmen, k ap mete lajwa nan kè w. Pase l ansanm avèk yo, pase l tou prè yo. Ou pa oblije gen lajan pou pase yon bon fèt de Noël. Se jis ke depi ou pase l nan lanmou, nan lanmou ansanm avèk fanmi w, se tout sa ki enpòtan, ou pase l nan lanmou. Alò m swete nou pase yon bon 24 desanm, yon bon 25 desanm. Enjoy day nou, and kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, enjoy you, enjoy you, enjoy you. Pa bliye al legliz paske lè 25 legliz yo toujou fè ti aktivite si ou kapab al legliz se li k pi pwòp li k pi bon pou ou ale legliz ale enjoy you. Alò map di nou a trè byento a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Tchao!